Mwen. Pandan yo voye kòb la mwen, kote al pran l, m pa kite yo voye l sou non m. Al pran l. Ou konn a konbyen? Egzanp, bon m pran egzanp la pou ou tou senp. Si yon moun aletranje voye 100 dola pou yon moun Ayiti, premyeman, l ap parèt nan bank lan, yo p ap ba l 100 dola yo voye pou li a non. Yo p ap ba li nan ameriken. Yo ba li l an goud. Wi, y ap ba li l an goud, an goud yo ba li a, 100 dola, aktyèlman la, l ta sipoze 2100 dola yo. Si w ap ba li l an goud, fò w te ka ba l 2100 dola. Yo bay moun nan 1600 oubyen 1700. Sa vle di, yo bon sou moun nan nenpòt 3 fwa. Eben. Enben nèg yo vòlè, y ap vòlè kòb moun dèyè a, menn. E konsa l ye Ayiti la. Nan jou yo la, m pral kòmanse bloke twazyèm nan. Pou sa, pou sa rezoud, epi bank yo, m pral fè espre menm, nou pral pran kòb la. Ou pral chèche kòb pèp la. Depi bank yo pa korije, y ap fèmen. Men bon m di w yon bagay. Bon bagay m te di. M gentan konnen, yo gen kòb nan men yo, yo pral fè gwo bagay dèyè m la. Yo pral fout mwen cha pi rèd, men m ap boule cha vre. Men gon bagay m te di last time nan yon live. M santi e batay sa pou m fè. E, wi, e, paske, pèp la, l anvi pale, li pa kapab. Pèp la pa gen ase fòs pou l goumen kont sa. Wi. E mwen menm, m pral met pye m atè a pou sa. An, yo voye 100 dola pou moun nan, sa, yo voye 100 dola pou moun nan, ou pa ka ba li nan. Kounye a la, ou pral di Izo k bandi, e pa bandi m ye tou? An, yo voye 100 dola pou moun nan, ou pa ba l 100 dola, yo voye pou li a. Pandan ou pa ba l 100 dola, yo voye pou li a, oko, ou ta ba li 2100 dola. Ou ba li nan, yeah, ou ba li nan to nòmal la, ou ba l 1600, 1700. Li pa make sense. Li pa fè sans ditou. Men, ban m di w bagay, Izo. Izo, Izo, ban m di w bagay. M pa konnen, non. Talè a gon moun ki te di konsa poukisa chèf, poukisa gang bandi ap batay. Mwen menm yon grenn bagay m toujou di, e pou mwen menm an Ayiti, yo poko janm ka di m kiyès ki vrèman bandi. Poukisa? Paske bandi pa jije bandi, sa se 1. Epi dezyèmman, gen sa k rele prezime bandi, gen sa k rele bandi. Lè w kapab deklare yon nèg bandi, se lè w pran l, ou jije l, ou rekonèt ke l koupab di banditism, bon, ou jije l se bandi li. Alèz. Men, youn nan bagay ke m reyalize, Zo, se ke gen plizyè gwoup anndan peyi an k ap batay. M kwè ke chak nèg yo gen yon meaning, chak nèg yo gen yon rezon poukisa y ap batay. Ou konprann sa m di w lan? Men, yo, tout nèg yo nèt, lè y ap pale, yo toujou di, se Ayiti yo wè, se Ayiti yo vle devlope. Yo vle kòmsi pou peyi a byen mache, pou moun gen kòb nan pòch yo, pou moun gen travay, bagay sa yo. Youn nan kesyon m ta poze tèt mwen, poukisa k fè yo tout, nou tout nèt, nou pa reyini tèt nou ansanm pou nou fè yon vrè revolisyon ki ap bay peyi a vrèman yon, m kwè ke l ap sakaje peyi a pandan yon bon 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, men aprè sa, e ap gen espwa kanmenm pou rebati. Donk, poukisa k fè nou pa mete nou tout nèt tèt ansanm epi lè fini nou fè yon vrè revòlt? Èske se paske se yon pwoblèm de klan? Pale avè m. Men sa k genyen. Gon pakèt nèg ki gen bòs yo. Gen de bagay, gen de reskonsablite yo p ap ka pran pou tèt yo. Fò bòs yo a ba, di yo wi pou yo fè l. Dezyèmman, gen mafya k pa gen kè vre. Imedyatman l pran lari a, pou 1, revolisyon, tout bagay sa yo, ok, l ap goumen. Yo pase nan Yo pase nan ti kòb, li gentan wè kòb manje li anba baz li, wè e grangou yo ye. Tout bagay frèt. Twazyèmman, Izo, men sa k fè, yon pakèt nèg p ap janm ka al an trip ansanm a Izo, m p ap janm ka al an trip avè yo. Mwen menm, m s on mafya. M pa ka gen doub pwoblèm. Pandan m mafya, pandan m gen yon zam ilegal nan men m pou je m chèch. M fè yon bagay, yè mwen k fè sa, m fini. Dezyèm, dezyèm, katriyèm. Nan zòn, gon pakèt zòn m ye ladann, nèg yo dèyè pran yo. Nèg yo di, oh s on timoun m ye, avan yè la m fèk vin nan game, e m yon bandi depi 2004, ki afè pou ti Izo ap vin ba yo pwoblèm nan kwen an. Donk, dans le fond, pa gen vrèman yon espri de communautarisme. Sa èske tout nèg se chak koukou klere pou je yo? Wi, wi, e sa, e sa, e sa l ye. Paske la, pa, ban m di w, ou panse si tout nèg a zam te met tèt ansanm, nou di fò, fòk leta pran reskonsablite l. Tout peyi a fèmen nèt. Ou panse leta pa t ap pran reskonsablite l? Non, monchè, bagay yo t ap chanje, sa e klè. Bagay yo t ap chanje. Se poutèt sa m mande w sa mwen menm, paske ou konnen, Mwen menm. Anpil moun ap monte la, y ap poze yon seri de kesyon, y ap di w poukisa w bandi, poukisa w dis, poukisa w dat. M pa nan sa yo mwen menm. Jan de kesyon m vle, kesyon pou devlope peyi. Mwen menm, m pa yon bòs. M pa ka gen bòs jan m ye a. Paske, yon bòs ou pa ka nèk rele m pou di men manifestasyon ap vini pou m kraze sa. Ou pa ka di pou m al fè manifestasyon pou ou. Se mwen k konnen. Ok, pèp la, pèp lakay mwen. Egzanp, wè moun vilaj, jan alèz. Moun vilaj, yo renmen moun yo vle. Gen moun vilaj ki opozisyon, gen ki PHTK. Ok, imedyatman, mwen menm, si m te abitrè yon fason, pandan, ok, bon m di m se PHTK oubyen m se opozisyon, m se youn nan sa yo. PHTK, epi pèp la li menm se opozisyon. Pèp la anvi manifeste kont PHTK. Pandan mwen m se PHTK, m li p ap manifeste non. Paske li gentan wè m gen zam nan men m, l ap pè m. Alèz. Deja la, lobjektif pa kapab atenn paske si l wè w gen zam nan men w, li pa ka pral manifeste pandansetan konnen ou pou pati sa. Se si e sèten nan tèt li, lavi l an danje. Talè, bon, bon m ranpli vè a tafya paske nou genlè pati la pou n fè yon bèl konvèsasyon wi. Bon, bon m pran yon kout tafya. E, Izo, ou poko, Izo, m toujou ap fè djòlè bagay. Ou poko bwè tafya sa non? Ah, m bwè tout nèt. Ah, ou poko bwè tafya sa vre. Sa se yon wiski de prestij ki la wi freo. Pa jwe a bagay sa yo. Ou poko bwè bagay sa vre. M ap voye yon boutèy fè w kado yon jou. Lè m gen chans. So yes, ann pale, ann kontinye. Wi, jan m di w la. Egzanp la, gen yon pakèt zòn, gen moun ki te ka leve. W ap wè moun vilaj, lè Jovenel te la, lè bagay, moun ap di m konsa, oh, sa k fè m pa pran lari, m di non. E pèp la k pou pran lari. M di nèg a zam gen wòl pa yo. Wè, nan game, lè w nan geto, ou pa dwe ap fè pèp la fè sa la l pa renmen. Pou ap di tout moun pran lari, al bloke lari pou tèl bagay. Bon, pou sa w di l al fè a, li pa pou li. Kounye a la w met moun nan malalèz. E sa k fè, E sa ke mwen, mwen, moun vilaj mwen yo gon jan m ye. Yeah, gon jan m ye. Moun vilaj, pa gen nèg a zam ki ka nèk parèt pou l fè yon moun vilaj konsa. Manti. Nèg a zam nan gen 10 000 kesyon pou l reponn Izo. Sa vle di la, si m, si pa egzanp, m ta deside la m rantre ann Ayiti la epi m gon fanmi vilaj la, m di lakay li m prale, pa gen nèg k ap vin ban m brimad. Pa gen nèg k ap ba w brimad. Avantaj ki genyen lan, Men ki game pa m nan ye. Depi w nèg, ou renkoni w ye. W ap antre, pa gen moun k ap kanpe w, k ap di w sa w vin chache. Men sèl sa, w ap gen kontwòl sou ou, kontwòl k ap sou ou a, e pa moun ki pral fè w pè, bagay. Ou gen dwa yon senp moun rete, l ap swiv ou, ki kote w ap fè. Depi lè w pa janm antre nan yon kay, e mache w la ap mache nan zòn nan. W ap jwenn yon granmoun parèt li poze w kesyon, kiyès ou bezwen, m ka ede w silvouplè? Epi w ap di, men kout kiyès ou vini. Menm moun sa ap montre w kay moun ou vini an, si e bliye w bliye l. Tankou, ok, Izo, ban m di w yon bagay. Si kounya la, bon, ou wè m toujou nan live, m ap pale avè w nan live, tout moun ap pale anpil, mwen m toujou di tout moun, tout moun se moun m pale ansanm avèk tout moun, m pa gen pou m kategorize okenn moun, m respekte tout moun. Pa egzanp, kounya la, Big Man, si m rantre an Ayiti kounya la, epi m end up Vilaj de Dye, m ap rantre Vilaj de Dye, m pa konn ankenn moun Vilaj de Dye. Ok? Si m kwaze yon moun, di m bezwen wè Chèf Izo, kisa k ap pase? Sa y ap fè? Men sa moun nan ap fè. Premyèman, sa l ap fè, l ap di w, èske w te gen randevou avè l? Si w pa t gen randevou avè l, m pa konnen, moun nan ap rele m. Kout ke kout l ap rele m. L ap di, chèf, yon moun ki vin kote w la, moun nan di kwa l bezwen w, m ap di, poze moun nan kesyon, èske moun nan konn pale avè m deja, èske l gen randevou avè m, pou m wè kiyès. Si moun nan pa konn pale avè m menm, l ap difisil pou m fè yo mennen moun nan kote m ye a oubyen pou m deplase pou m al kot moun nan ye a. Ok. Wè. Se sa m ap di moun nan, m ap di l, ok, moun nan, m sou tout bagay nèt, sou tout rezo nèt, moun nan ekri m, l ap planifye rankont lan ansanm avè m. Oh, sa vle di si toutfwa ke m ta pral vin, m ta pral Ayiti la, m te di m pral tcheke Izo, fò m ta ekri w avan pou m di w m ap vin tcheke w. Wi, egzanp, ou konnen ou menm, ou popilè sou rezo sosyo a deja. Ou konn pa avèti m sa, hein. Depi ou gen nèg vini, m tande lapisans. M di ki lapisans? Èske e pa t nèg konn toujou sou Instagram k ap bay konsèy, k ap bagay la? Kounye a, lè ou pran wi, w ap ka wè m. Ok, ok. Anben yo, li byen paske ou pwoteje tèt ou. So, yes, Izo, m ap kontinye ak kesyon yo. Si m poze w yon kesyon ou pa anvi reponn, just di m ou pa anvi reponn. Pa poze kesyon, poze kesyon ki lan lide w vle. Wè nou menm, tande, wè nou menm isi, E tande m tande yo di nèg bandi, nèg bagay. Wè mwen menm, m pa fèt. Konbyen ane k bay Izo sa? An m wè. M pa kwè, m pa kwè, èske Izo ko gen 4 an? Non. Poko gen 4 an, chèf. Izo poko, bon, Izo poko gen 3 an la gen 4 an, sa w ap di la? Avan la. Izo poko gen 3 an w ap di bay 4 an, sa w ap pale la? Ok. Brother, m swiv nouvèl peyi m anpil wi, brother. Atis. Gen de lè m chita la m kriye, papa. Peyi a fè m kriye gen de lè, papa. Tande, mizik m fin soti a la, on pakèt grapyay sou Facebook kont mwen la. Yo wè m fè twò bèl mizik, y ap di, oh, e moun sa yo di atis. Swiv pou wè, chak moun k ap pale de moun ki mouri Matisan yo, pou yo ka lage chay la byen sou do, nou pale de bagay atis. Nou fistre de rapè. Pandan se tan ke, pandan w antre nan dosye Matisan, Izo, e m gen kèk kesyon pou ou sou Matisan. E jan m di w la deja, si w wè m poze yon kesyon, li ap mete w vi w an danje oubyen vi nenpòt nèg yo an danje, pa reponn. Ban m All right. Tande. M pa yon timoun piti. Si m ap dirije yon lame, ou poze m yon kesyon, m wè kesyon se pyèj, e m ap bon mwen. M ap di w m p ap ka reponn kesyon an. Timoun pa rantre nan jandam, ou fin pale. Yeah. Bon, kesyon m gen. Dosye Matisan, talè a ou di konsa li prèske fin regle. Avèk kiyès dosye Matisan ap regle? Èske. Non, m pa di l prèske fin regle non. Oh, ok, ok, ok. Men dosye Matisan, kisa pou ki fè ansòt Gran Ravin, Vilaj de Dye libere Matisan konplètman? E pa Gran Ravin a Vilaj de Dye ki Matisan sèlman. Matisan, Matisan gen lè vwat 4 baz. Cha yo fè 5 baz. Non mwen m konprann tout sa, men m konnen ou menm, ok. Ou menm avèk gwoup paw la, m kwè ke avèk Gran Ravin, m pa ka di nou fè yon sèl paske se 2 gwoup yo ye, men m kwè nou gen yon bèl, yon bèl lyen, pa vre? Non, tout moun ap, tout moun ap regle bagay pa yo. A vle di, nou pa nan Ok. Ok, bon, bon m poze kesyon an senp. Kisa sa pran pou Izo di avèk tout staff pa l lan, Gran Ravin, tout moun ka pase kounya. San pwoblèm. Ok. Mwen menm ak Gran Ravin, nou te pran reskonsablite nou deja, nou te di tout moun ka pase.